Hello YouTube, hello le monde, sa kap fèt YouTube, sa kap fèt mes amours. Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès ki nan kay la pou maten an ki se 17 jen, se Melouz Melo ki antre nan kay la tou cho, tou caliente pou maten an la. Pran kaye w, pran lapisèl ou, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne, ou pap regrèt. Epi mes amours, maten an la ki se 17 jen, mwen vin ak 42 65 pou ou, 21 81. Epi mes amours, Ou menm ki Sendomeng, la plume la sèl te real cheri epi fè lòbèy pou al jwe pou Florida New York. Pòv pa gen fanmi, motive bèl bebe pou fè kòb. Lè w fon ti kòb nan bòlèt la epi boum, jwe avèk yon ti kal epi pran rès la. Si w ka fon ti komès fè l, si w ka fon lòt ti bagay pou chanje vi w, fè l bèl bebe. Ebyen bèl bebe m yo, yè swa m te gen chans pou m te ban nou 22 premye lo nan New York. Ebyen mes amours, nou vini tou cho, tou caliente pou maten la ki se 17 jen an. Mwen vin avèk 57 72 pou ou. Mwen vin avèk 02 83 e m vin avèk 53 49 bèl bebe m yo. Ou menm ki se fanatik boul pen, mwen vin a 66 33. Si tout fwa ou menm ou enterese pou wonmpe banka, apati de jodi an la mes amours, rive 22, ekri nan plus 1 809 516 38 19. Vin wonmpe banka, vin kraze bank, vin fè lòbèy, vin pete plafon, vin ouvri kò w nan djaz lan bèl bebe. Jwe pou genyen, pòv pa gen fanmi, ou menm ki Sendomeng, laprimè laswè te reyal. Epi kòmanse, epi pou ale nan Florida, New York, pou klotire. Epi mes amours, maten an la nou gen boul ki vrèman caliente pami boul sa yo la, degaje w, si w ka fè ti maryaj, fè l. Si w ka fè ti loto 3 w, fè l. Met entèlijans ou deyò pou fè kòb. Met entèlijans ou deyò pou fè kòb. Pa neglije mes amours, pataje bèl bebe m yo. Like. Voye l ba yon fanmi w, voye l ba yon zanmi w pou yo tonbe sou chanèl la tou, pou yo fè lòbèy, pou yo vin wonmpe bannka ak Melouz Nimelo. Se avèk anpil kè kontan, avèk anpil lajwa, m kontan rejwenn nou maten an la. M pran san m, m pran tan m pou m ban nou ti boul yo maten an la. Epi mes amours, ban m ti pous la, mete yon like, epi pataje l. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Se te zanmi pa w, fanmi.